Byenveni sou Andréus Junior Channel. Byenveni. Jodi a mwen pral pale nou de 8 animal ki plis danjere nan mond lan. Map mandew pou rete sou videyo a avèk bokou datansyon, nou pral pale w de yo. Avan m kòmanse, map mandew pou abone ak chanèl la e pou aktive klòch de notifikasyon an. Nimewo 8, L'abeille tueuse. Se yon abèy ki koze anpil mò. Gen anpil endividi. Li ka ba w 200 a 1000 piqûres similtaneman. Li tiye an 1993 yon peyizan de 82 zan a 40 piqûres. Se yon abèy ki vrèman danjere e fò n evite li. Nimewo 7, Araignée phoneutria. Araignée phoneutria se youn nan pi gran arenye ki pi venimez nan anbranchman des araignées yo. Li, yo rele l arenye bannann ankò apele arenye bannann paske li soti nan plantasyon bannann. Arenye sa, li koze an rarman lamò d'un humain. Yo plis jwenn li o Brezil. Sou 422 Brezilyen, nou jwenn 2 moun ki mouri pa abèy sa. Men li mòsi li koze 1 milyon moun o Brezil li mòde pa an. Brezil se youn nan peyi ki plis touche pa arenye sa. Arenye sa vrèman, vrèman danjere. Nimewo 6, le boomslang. Le boomslang fè pati des embranchements des Chordata, rèn Reptilia. Slang lan li menm, se yon sèpan, lè li mòde w li menm li lage yon venen nan kò w ki pa touye, ki pa touye rapid, li touye aprè des heures de temps. Li atake san w, li vin ba w des maux de tête et des nausées. Li vin ba w des saignements internes et externes. Lè l fin atake w, li ka mande w pou w dezidrate kò w, pou w al pran sewòm pou w ka retounen nan ou menm. Li se yon sèpan ki vrèman danjere, li koze lamò bokou de pèsòn nan mond lan. Nou jwenn li sitou o Brezil e an Afrik. Nimewo 5, le buffle d'Afrique. Le buffle d'Afrique se trouve en Afrique, fait partie des embranchements des Chordata, pèse 700 kilogrammes en moyenne. Buffle d'Afrique lan, w ap jwenn li nan kontinan Afrik. Yo manje des herbes e yo vrèman sovaj. Jan n ap gade animal sa la, yo gen de gwos kòn kanpal tèt yo. Vrèman si yo ta bare avè nou, y ap dechouke nou antanke imen. Nimewo 4, le conus. Fè pati anbranchman des mollusques, Mollusca. Animo sa yo, jan n ap gad la yo menm, yo se des vaillants chasseurs nocturnes. Sa vle di, yo fè chas dans la nuit. Yo manje des invertébrés et des poissons ki nan lanmè a. Nou ka di osi ke yo se predatè. Predatè la se animal ki manje èt vivan parèy yo. Nou ka di pwa èt ke yo manje a. Li rele. Nimewo 3, le crocodile marin. Kòm nou konnen, kwokodil se yon bèt anpil moun pè. Depi yo antre nan dlo sou fòm ni, sou aparans li, mòfoloji li, anpil moun pè kwokodil maren sa. Men se yon bèt ki vrèman danjerez tou, li konn koze anpil mò. Sa k fè nou yo rele l kwokodil maren, se paske gen 2 tip de kwokodil. Gen sa k viv nan dlo a, sa k viv nan dlo a, nan lanmè a, yo rele l kwokodil maren. Sa k viv sou tè a, yo rele l kwokodil terès. Kwokodil maren sa yo, yo menm, sa k pi jèn yo, yo manje dè zanfibyen, dè kristase nan dlo a. Men sa ki pi gran yo, yo menm yo manje makak, sa nou rele senj, avèk anpil lòt gwo bèt ankò. Si kwokodil sa yo nouri senj, lòm, yo ka fè l mal tou, yo ka dechire l, yo ka fè l sèvi pwa yo. Nimewo 2, le cuboméduse. Jan n ap gade la, si yon moun pa konn wè bèt, animal maritim yo, yo p ap konprann si sa se yon animal li ye. Men se yon animal kanmenm. Menm si w wè li pa gen zye ni bouch, li se yon animal. Li menm kibomedis la, avèk sil li genyen yo, yo gen venen ladan l. Lè li menm li gen kontak avèk pwason, avèk imen li jwenn nan dlo a, li enjekte venen sa nan san an. Venen sa pwopaje nan tout san an, li vin ba w pwoblèm kadyak avèk pwoblèm respirasyon e menm ka koze lanmò. Se yon bèt ki vrèman danjere. Nou jwenn li sou plaj ostralyèn yo, nou jwenn li anpil nan peyi Ostrali. Numéro 1, le dragon de Komodo. C'est la plus grande espèce vivante de lézard. Se pi gran espès vivant leza ki egziste sou tè a. Dragon de Komodo a li menm, li vrèman danjere. Li manje anpil lòt espès parèy li. Tankou n ap gade l ap manje chèv. Yo se nourris de pwa. Pwa a, se sa yo manje a, sa yo nouri de li an. Se sa fè yo se predatè osi. Espès li se Varanidae. Dragon de Komodo a li menm, yo te dekouvri l an 1910. Se pi grand espès leza k egziste sou tè a. Bèt sa, gen anpil moun k ap di dragon egziste, men dragon sa li menm egziste. Chak sa k krache dife a ka pa egziste, men sa li menm li egziste sou tè a toujou. Se la nou mete yon fen nan videyo a. Wa di m nan espas kòmantè a ki bèt ki pi enpresyone w nan tout bèt nou sot site la. N ap tann repons ou. Si w pa konprann on bagay nan tout sa m sot di yo, n a poze m kesyon nan kòmantè a, si w pa konprann, m pa responsab. Mèsi dèske w te pran tan w pou gade videyo a, pa bliye ban m on like Ban m yon pous ble anba a, ret tann lòt videyo. Mèsi.